Yo, yo, yo! Jodi an, nou fè videyo sa espesyalman pou mesye yo. E mesye yo, jodi an nou fè videyo sa espesyalman pou ou, ok? Jodi an nou vini avèk 5 kesyon ou ka poze yon fi lè w fin renmen avè l, si w bezwen fè lanmou avè l, ou pa konn kòman pou adrese l, kòman pou apwoche l. So, nou pral ba ou 5 kesyon pou w kapab poze moun nan. E se nan kesyon sa yo, epi w ap rive fè lanmou avèk moun nan san ke moun nan pa teni kont si w te mande l fè sa, ok? So, m konnen gen bann nèg la, se jènjan nou ye, dèfwa nou konn nan difikilte, nou fin redi koze avèk fi a, nou renmen avèk fi a, epi kounye a la, nou pa konnen kijan kounye a pou nou, kòmsi pou nou parèt sou moun nan, e de fason kòmsi m ta di w, e galan, ou konprann, pou kapab di moun nan kisa w vle, ou konprann, pou kapab rive sou moun nan, pou fè lanmou avè l. Gen bann nèg, so, ki toujou ap mande fi prèv. So, mesye, bagay sa pa alamòd ankò, ok? E nou an 21èm syèk, ok? Nou pa nan pou mande fi prèv, prèv, ok? So, gen fason ou ka pale avèk moun nan, tankou, si moun nan se lakay ou l vini, ok, lè moun nan vin lakay ou, fò w aprann dyaloge avè l. Se pa w ap dyaloge avèk moun nan, epi gade w gade w ap wè moun nan, epi w ap wè ou kòmanse fè lanmou avèk moun nan, san ke moun nan pa teni kont. Ou konprann, se lè sa w pral wè moun nan, se jis lè w fini, e lè w fini, l ap di, oh! L ap sezi, paske gon jan ou fè bagay yo, ou konprann, gon jan ou fè bagay yo, gon fason ou pale avèk moun nan. Donk, e jodi an, nan videyo sa, m pote pou nou 5 kesyon, ok? 5 kesyon ou ka poze yon fi. Kòmsi kesyon sa yo, se sont des questions intelligentes, ok? Ce sont des questions intelligentes. Kòman, kòmsi w ap montre fi a ke ou se yon jènjan, ou galan. So, ou pa nenpòt ki, ou konprann? Epi, lè sa fi an l ap renmen w, l ap apresye w, epi l ap wè w se yon nèg ki jènjan tou, ok? Mesye, rete la avèk mwen, m pral pote pou nou 5 kesyon ou ka poze yon fi. Tande byen, se lè w fin renmen avèk fi an. Konsa tou, ou gen dwa pa renmen avèk moun nan, moun nan gen dwa pa mennaj ou, oubyen li gen dwa yon zanmi w tou, ou pa konprann? Li gen dwa se yon zanmi pwòch ou, li gen dwa se yon moun, kòmsi m ta di w, kòmsi ou trè pwòch avè l, epi kounye a la, epi ou ta renmen fè kè ba avèk moun nan, epi ou pa wè kòman pou rive sou moun nan, epi, wè, depi w itilize kesyon sa m pral di w la, depi w itilize sa yo, gade, pa gen moun, pa gen anyen, tout bagay fasil pou ou. Ah, m pa di m konn itilize yo non, ok? E m pa konn si m konn itilize yo. So, depi w itilize bagay sa yo, ou pral wè tout bagay vin fasil, fasil, fasil pou ou, ok? 5 kesyon ou ka poze yon fi si w ta renmen antre nan relasyon seksyèl avèk li, ok? Donk, rete la avèk mwen. Cho! Nou la, nou la, nou la, nou la? Èske nou la? N ap tande m? Premye kesyon. Kesyon nimewo 1. Ou ka poze fi an si w ta renmen rantre nan yon rapò seksyèl avèk li. Premye kesyon se kisa l ye? Premye kesyon ou ka di fi a konsa, èske ou renmen masaj? Sa se premye kesyon ou ka poze fi a. W ap mande l èske li renmen masaj. Ok? Sa se yon premye kesyon. Tankou, nan kesyon sa, moun nan ka reponn, li ka reponn wi oubyen non. Ok? Si l reponn wi, alò kèlkeswa repons li ba ou a, ou sipoze retounen lòt kesyon ankò. Kesyon w ap poze l ankò, w ap di l konsa, èske w renmen lè moun fè l pou ou, oubyen èske w renmen lè yo fè l pou, lè w fè l pou moun? Ok? Tande byen wi. Si moun nan di w wi l renmen masaj, oubyen si moun nan di w konsa non l pa renmen l, men kounye a la ou dwa di moun nan konsa, si moun nan di w li renmen l, li renmen l, ou dwa di moun nan konsa, èske w renmen lè yo fè l pou ou? Oubyen ou renmen lè w fè l pou moun? Ok? So, m panse sa se yon kesyon ki vrèman, yon kesyon ki vrèman entelijant. Ou ka poze yon moun, ok? Yon moun ki pwòch ou, oubyen mennaj ou, oubyen yon fi ou fèk renmen avè l, ou pa konprann sa m di w la. Epi ou pa wè kòman pou w kapab pale avèk moun nan, epi ou dwa just, ou dwa poze l kesyon sa. Ok, kesyon nimewo 2. Alò, si w pa byen konprann, ou kapab nan kòmantè anba a, epi n ap eseye esplike w bagay la pi byen. Ok, kesyon nimewo 2. Kesyon nimewo 2. Ki kesyon nimewo 2 ou ka poze fi a? Ou ka di fi a konsa, E ki pati nan kò w ki pi sansib? Ok? Ou mande fi a ki pati nan kò l ki pi sansib. M panse kanmenm l ap jwenn yon repons pou l ba ou. Alò, kèlkeswa repons li ba ou a, mwen menm jwe sou repons la ou menm pou w kapab apwoche moun nan. Ok? Epi si l ta poze w tou menm ki pati nan kò w ki pi sansib tou, e men pa di l, pa janm di l ki pati nan kò w ki pi sansib. Ok? Si moun nan ta poze w kesyon tou, ou menm ki pati nan kò w ki pi sansib, ou dwa di moun nan konsa, bon, m se yon moun ki difisil anpil, ok? M se yon moun ki difisil. So, se lè moun nan touche m, epi l ap wè ke moun nan chèche, m pa bezwen di moun nan, m pa bezwen di moun nan ki pati nan kò m ki pi sansib. Si moun nan vle, ou konprann, li ka touche pandan moun nan ap manyen m, epi l ap wè kote m pi sansib. Ou konprann? Prefere si se moun nan ki chèche pati ki pi sansib nan kò m nan. Ok? Ou ka di fi a konsa. Prefere ke se moun ki avè m nan ki chèche l, olye ke m di l. M prefere ke moun nan chèche l, olye ke l di l. Ok? M panse nou konprann kesyon sa. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon ou ka poze fi a. E, sa yo rele kesyon sa, kesyon kokin. Ok, twazyèm kesyon ou ka poze fi a, ou ka di fi a konsa. Quelle est, oubyen, ki mizik prefere l, ki mizik li plis renmen tande lè l ap fè lanmou? Ki mizik li plis renmen tande lè l ap fè lanmou? Ok. Ki mizik li, kòmsi, ki mizik li plis renmen tande? Oubyen ki mizik li ta, kòmsi li ta renmen tande lè l ap fè lanmou? Men prefere w di moun nan konsa, ki mizik ou plis renmen tande lè w ap fè lanmou? Ok? M panse kesyon sa a li trè fasil, ou ka poze moun nan, m panse moun nan l ap di w kareman, l ap di w ki mizik, l ap di w ki mizik li anvi tande. Men lè konsa ou menm tou, fò w toujou gen playlist ou. Epi ou kapab, kòmsi m ta di w, e ou kapab pwopoze moun nan tèl mizik, epi w ap pase mizik pou li, ou fè l pou, w ap pwopoze l yon mizik, ou konprann sa m di w la, epi konsa, epi dyalòg ap kòmanse. Ok. Kesyon nimewo 4. Kesyon nimewo 4 la di konsa, ou ka di fi a konsa, ki pati nan kò m ki plis atire w? Ok. Ou di fi a, ki pati nan kò m ki plis atire w? Ok. M panse, e kanmenm l ap jwenn yon repons pou l ba ou. E depi l ba w repons sa, ou konprann sa m di w la, epi m pa bezwen di w kisa pou w fè, paske mwen m just ap ba w kesyon, m pa bezwen di w kisa pou w fè, w ap gentan konprann kisa pou w fè. Ok? Senkyèm e dènye kesyon. Alò, m te prepare 10 kesyon. Nan 10 kesyon, m ap bay 5, e m ap kite lòt 5 la pou yon lòt videyo petèt. Ok? E senkyèm e dènye kesyon, m ka di fi a, e tankou, lè w ap fè lanmou, ki kote ou ta, ki kote ou plis renmen, ou plis renmen kòmanse lè w ap fè lanmou? Ok? Sa vle di, kòmsi la ou vle pale fi a de preliminè. Kòmsi ki tip de preliminè li renmen lè l ap fè lanmou, ok? Sa se dènye kesyon an. Ki kote ou plis renmen kòmanse? Tankou si moun ap fè lanmou avè w, ki kote ou ta renmen moun nan kòmanse? E ou menm tou, si w vle fè lanmou avèk yon moun, ki kote ou t ap kòmanse? Oubyen ou ka di fi a konsa, ki kote ideyal yon moun dwe kòmanse lè w ap fè lanmou? Ok? Ki kote, ki pati, ok? Nan ki zòn ideyal nan moun nan, kòmsi kòmsi moun nan ta dwe kòmanse? Tankou pa egzanp, ki kote lanmou kòmanse? Tankou moun ap poze moun nan kesyon sa, nan poze kesyon sa, kounye a la moun nan pral jwenn yon repons pou l ba ou. Donk, se te sa, se te 5 kesyon ou kapab poze yon fi si toutfwa ou ta renmen rantre nan yon relasyon seksyèl avèk li. Tankou kesyon sa yo, se, li kapab pou yon fi ke ou fèt renmen avè l, epi ou poko nan anyen avè l, olye ke ou al mande moun nan ban m prèv, lè moun nan fin di w wi, oubyen moun nan fin di w li asepte, li renmen avè w, olye pou al di moun nan ba w prèv, prefere ou poze l kesyon sa yo pito. Epi nan repons kesyon sa yo, epi se gade w ap gade, men tanzantan, toujou eseye gade moun nan nan je, epi tanzantan w ap gade w ap wè, ou menm ou menm ou p ap konnen kilè w fè lanmou avèk moun nan, ou konprann? Menm ou menm ou p ap konnen kilè w ap gade, e lè w fin fè lanmou an, epi w ap wè ke, epi ou fè lanmou avèk moun nan san ke moun nan pa menm teni kont menm, san w pa t di moun nan, cheri m anvi w, Cheri, ban m prèv, ou konprann sa m di w la. Ou pa menm bezwen di bagay sa yo menm. So, avèk kesyon sa yo, m panse ke, ebyen, se vrèman fasil pou kapab rive antre nan yon relasyon seksyèl avèk, m pa di nenpòt moun, m pa di nenpòt moun, men m di yon moun ki pwòch ou, oubyen yon bon zanmi w, ki yon best friend ou, ou konprann sa m di w lan, oubyen yon fi ke w fèt renmen avè l. Ok? E m panse ke se la nou kanpe avèk videyo a. Alò, si w renmen videyo a, si w twouve kesyon sa yo, yo enpòtan pou ou, oubyen si w te konn itilize yo tou, ou kapab di nou sa. Si w pa t ko itilize yo, e ou kapab tou al eseye itilize yo, epi pou wè ki rezilta w ap jwenn. Aprè, kounye a, w ap di nou, èske ou satisfè? Ou konprann sa m di w la? So, mwen, m toujou itilize kesyon sa yo, ok? So, lè m te jènjan kounye a, ou konnen, lè pa jènjan ankò kounye a la, se laj k ap monte, ou konprann sa m di w la? So, ciao. Alò, se videyo sa a, li fèt espesyalman pou gason yo. Alò, m pa ta renmen fi gade videyo sa a non. Videyo sa a fèt espesyalman pou jèn jan. So, pou gason, pou les amoureux, gason ki renmen yo, ok? Ciao.